Kèt mesye, pandan moun yo pa la man, kite m pran machin mwen m al fè yon ti pwomnad. Paske m chita anndan twòp man. Yes! Kèt man, sak pase machin nan man? E pa machin tonton m fèt achte pou mwen la, e pa l pa vle pende man. Ban m teste ankò m wè. Oh oh. Gad grimas mesye, ke m rele tonton m pou m di sak pase man. Rele tonton m. Alo? Yeah tonton, so machin nan achte, ou achte pou mwen lotrejou a la men. Men m plede machin nan, li pa vle plende non, m pa konn sa k pase. Fò ta vini rapid pou wè sa k pase wi. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Right. Oh. Kòman fi a la? Ya, li la, li lakay. Kòman w pale de manman w konsa? Ou gen yon pwoblèm ansanm avèk li? Ah. Kèk tan la, la, li te vin pou mal ka di li te mete men lakay la la. Poutèt sa, li te pran telefòn mwen. Kounya la m vin soti san m pa di l. M fè sa m te vle fè. Ok, m konprann sa. Alò, ou konnen lang a dan pa janm pa mòde, men se pa yon fason ke pou w ap eksprime w mal de manman w, paske ou konnen tout sa l pase pou ou. Li pran telefòn mwen, kisa w te vle m te fè? Alò, telefòn nan pa plis ke sakrifis manman w fè pou ou. Manman w pote w 9 mwa nan vant, vomi, krache, tout sa ladan l, e pou l mennen w sou tè a ankò, se yon lòt soufrans. E pou w rive nan laj ou ye a, ou konn ki valè sakrifis ke li fè? M pa t di l te fè m. Franchman, m pa ka kenbe ankò. M nan lekòl la, tout timoun ap pale de manman yo, kijan manman yo bon avèk yo, kijan yo renmen manman yo, kijan manman yo renmen yo. Poutan mwen, m pa ka di anyen pou ni pa ni. Kanmenm, fòk mwen mande l padon. Paske, e pa jis mwen, paske yo mennen mesye la, mwen dwe ap fè m mande l se konsa. Paske, jan ti medam yo ap pale de manman yo, konsa m vle pale de pa m tou. Konsa pou m di kijan m renmen pa m nan tou, kijan m renmen sa yo fè m tou. Kèt mesye. Yo, DJ, avèk ou fanm papa. Monchè, manzè rèd atò wi papa. Ou enterese? Si m enterese, monchè, w ap ede gayo mwen pou fè m pas. Paske m deja konnen la. Se deja retire w ap retire yon poul ou la. Epi kounya la pou lage. Monchè, m gentan di w sa frè m. Wè lòtrejou m wè w m pa kite w wè m, m pa kouri sou w jis tankou manzè pa konnen m gen amitye avè w. Ou konprann? Men pwoblèm mwen gen, m pa madanm ou nan pwoblèm madanm ou jalou baz. Sa misye ap di m konsa mesye? W ap pale bay patnè, patnè ap pale m de sa. A monchè, poze tande papa. Wè la, M konnen lè w ap retire poul ou frè m di w mwen pou mwen met may. Men m gentan jere deja. Ok, se sa m bezwen konnen. Ebyen m pral mete may papa. M ap di fanm nan konsa m ap ba yon moun nimewo l. Oh menm la non pa non pa l mèt kite m ale m ap prale yon bon flannè yon chyen. Degaje w rive la. Yeah. Apre sa sa k rete? Nèg la menm nèg poze ou konnen menm ou konnen menm pa travay la m pa nan bagay sa isi. Kite ba mesye se pa bon kòman afè travay la pa fè travay sa. M pa nan bagay sa isi. Ou konnen fò travay wè la menm madanm mwen kòmanse tankou ou toujou ap banm presyon de bagay sa menm. Travay la ou konnen se travay la ki pi enpòtan fò travay papa. M pa gen ou wè gade gad plan mwen m pa fèt pou travay baz. Shit DJ premye jèn gason mwen konsa wi menn yo. Jan tankou ou toujou fre bagay ok wè map pale w de yon fanm m te wè ansanm avèl manzè anfòm men si tout fwa tankou pa ka ranje ba li menn li pap janm tankou dakò menn. Fanm pa banm kòb baz. Se tout fanm ki ba nèg kòb? Ah mwen m pa fanm banm lajan menn. Ok sa wè se patnè m ou ye bagay menn nou pase yon bèl karyè ansanm bagay m pa vle tankou pou nou nan pwoblèm menn fò w jere bagay travay sa granmoun. Bon kon di moun yo pou lenstan la sa ou konn nan bay. Fò w mete li nan may ou paske se travay la ki enpòtan ti frè. Ameriken w ye papa. On sèl bagay ki ka fè travay la. Men kòm m bezwen woule yon machin, fò m ka travay pou machin nan. E sa m ap pale w la a, si w pa travay kòman w ap fè gen machin nan? Fò w travay pou w gen machin nan granmoun nan. Paske bagay yo pa fasil menm frè m. Ameriken ou wè la frè m, pa gen moun k ap lonje ba w toutan. Sa vle di fòk ou bat ou kreye bagay. Si w pa ok ou pa nan travay, ou ka kreye yon bagay ou fè k ap rantre kòb, i bon tou, ou konprann? So, konsa granmoun. Sa k pase menn? Yeah Toto, so m te bezwen al fè yon ti pwomnad la, m al sou pak, so m blende machin nan li pa vle blende, so m pa konn sa k pase menn. Se sa fè m rele w la. Eseye pase kle an m wè. Yeah, m eseye. Ah ah, leve kapo a. M wè. M pa konn sa k pase tonton. Sa w gen la cheri? Pa gen non boo. Ou pa gen lè fini wap bwè? Oh bon, ou wè detanzantan m toujou bwè yon ti bagay so. Ou kite m anndan ou vin chita la pou kont ou. Kòman w santi w? Sa fè yon kout dèy la. Pa gen anyen. Konsa m relax mwen. E de pa mwen wi mwen ap bwè nan kay la. Kòman depi avè ya? M ap swiv yon bagay nan kay la la. M gen pase 2 semèn nan kay la la m ap fè manje. Ou pa manje non. Se sèlman bwè w ap bwè. Ah cheri pa di sa non. Sa pa ladan l kòman m just fè manje a m manje. M pa t ap janm ka fè 2 semèn san m pa manje. E mwen menm wi ki ba w manje? Ok sa ka rive e fòs sa m te konn manje m pa manje l. Kisa w gen? Si w gon bagay di m e mwen menm ki madanm ou. Si w gon pwoblèm pataje l avè m. M pa gen anyen cheri, si m te gon bagay m t ap di w. Di mwen m di w m pa gen, m pa gen anyen. E poukisa w ap plede bwè? Anyen, m just tankou ap relax mwen, m pa gen anyen. Sa vle di ou p ap di m oubyen? Bebe, si m te gon bagay m t ap di w. Ou gon pwoblèm, ou gon pwoblèm pase m menm manje m fè m ba ou ou pa manje epi w ap plede bwè, w ap kalkile bagay sa yo, se sa m bezwen konnen pwoblèm nan paske se madanm ou m ye, si w gon pwoblèm m nan kay la ansanm avèk ou madanm ou m ye, ou sipoze pataje l avè m. Bon, si m te gon bagay kanmenm m t ap di w paske se madanm mwen ou ye dirèkteman, m t ap di w sa. Si w pa gen desizyon pou w di m, m pa ka fòse w non. Lè w vle di m nan, lè sa wa di m, men mwen m pa renmen fason w ye a. Se kòmsi m pa sinifye anyen nan kay la pou ou. Kòman sa? M pa sinifye anyen nan kay la, m tankou s on, m pa konn sa m ta di m ye nan kay la. Paske m kouche anndan an la, ou chita la w ap bwè. Depi, m pa konnen. Depi semèn pase, se chita la, bwè, ba w manje, ou pa manje. Cheri believe mwen, m pa gen anyen so. Kijan manman yo bon avèk yo, kijan yo alèz ak manman yo, kijan yo renmen manman yo. Poutan mwen m pa ka di sa. M pa ka di kijan m alèz avèk manman m non. Mwen plis sanble avèk lèt a sitwon. Gran sè m nan ale, li vin kite yon soufrans. E mwen menm ankò, pou fè menm bagay la akoz de yon mesye ki vini. M ap eseye mande l padon, menm ke m pa kwè èske l ap aksepte. Kanmenm. Paske menm mwen menm tou, m vle al nan lekòl la pou m di kijan manman m renmen m, kijan nou toulède alèz. Mesye, pou jan vakabon sa di m machin nan se yon bon machin li ye, e tandiske li di se nèg k ap sèvi Bondye li ye kareman. Se si misye ta ba nou move kou tonton Bondye ap jije l. Men la, batri yo pa, batri a pa desere. Batri a nòmal. E m gen enpresyon fyouz sa toujou i tou nèf. M pa ka konprann menn. E kòman, ou tcheke lwil? Yeah, m tcheke lwil. Nòmalman, i gen lwil. Machin nan gen lwil menn. Yo menn, e depi kilè i fè w sa menn? E kounya wi, machin nan fè m sa la. Pandan m di m bezwen sòti a wi. Yo nèg, an nou eseye bay yon kout kab la, paske ti kab sa i pa nan rans. E poutèt sa ou wè Ayisyen menn. Bay serye, ou wè Ayisyen papa. Menm jou, menm jan ou wè Ayiti kowonpi konsa, i pa t ka pa konsa vre. Ayisyen twò mal menn. Alò, moun nan li menm i chwazi di w l ap sèvi Bondye. E se nan lari a i ye. Yeah, yeah, tonton. So, ou wè sa, m ka konprann sa, men, yon moun k ap fè mal, man, so, li p ap janm rekòlte byen. Kite misye kontinye fè mal, ou pa bezwen pale. Sòlda, fò m pale wi, men. Fò m pale paske Ayisyen twò mal, men. Ayisyen twò mal. A eseye, a eseye bay yon kout ka, yon kout kle ankò pou wè. Mesi. Paske m mete sa la, m panse ke avèk sa, fòk li blende fasil. Si pa bagay. Ou pa gen pwoblèm batri non, men. Kèt fòs sa. Shit. Nou pran nan move kou. Nou bay kòb la pou gran, ou depanse kòb ou a pou granmesi. I pa gen pwoblèm batri, men. Wow. Ok. Ban m ay rele misye, paske m konn misye, m konn misye. M ap pral eseye, paske m konnen li p ap pran apèl la, baz. Paske vòlè k ap vòlè, se konsa yo toujou ye. Se. Tout sakrifis sa ou fè, man, pou jwenn kòb la ou achte machin sa, mwen, pou misye ba nou move kou sa, tonton. Monchè, men. Kiyès moun sa? Oh shit! Bay frè Kenel. Li machin nan non misye ap rele m la pou l ap vin di m machin nan pa bon men. Kèt men. E m vann misye m deja vann misye nèt. M pa gen anyen m pral ka fè pou misye la menn. Telefòn sa m tèlman fatige la menn epi pou telefòn sa menn. N ap sone nan tèt nan bay mwen la menn. Bloke m ta sipoze tou bloke misye menn. Men si m bloke l misye pral konprann bagay la pi byen menn. Men depi l ap plede enmègde m, m ap chanje sim nan, m ap itilize yon lòt telefòn menn. Misye pa pran telefòn. Li pa pran non menn. Li deja konn sa li fè a baz. Men tonton, ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag. Fò m eseye. Nou pral nan mekanik. Fò m eseye. Nou pral nan mekanik. Mekanik avè machin nan. Ou mèt bay vag. Pou mwen depanse kòb ankò. Ou wè? Misye pa pran. Misye pa pran. Misye pa pran. M ap kite mesaj pou li. M ap kite mesaj. Alò tout sa w fè nan lavi, man, Sòlda, tande non. Monchè, m pa gen pwoblèm non, ou di m se Bondye w ap sèvi. M pa konnen ki jan de Bondye w ap sèvi. Paske depi lè m te lekòl yo di m gen plizyè dye. M pa konn an konbyen pèsonn. Men, pou mwen menm, mwen m konnen gon sèl Dye. Wey, machin nan, ou vann m yon machin pou yon machin ki bon. Epi, sèvitè a poko menm gen 2 semèn avè l, men i gitan kanpe nan wout. I pa vle stat. E kounya la, kisa w pral di m? M kite mesaj sa pou ou, lè w jwenn li silvouplè, rele m si w pa vle sa ale pi lwen. Oke? Bondye beni w. Chajè. Men. Ou poko prè pou di m sa w ap di m nan toujou, chè? Bon, konbyen fwa m di w konsa m pa gen anyen menm? Kòman w fè pa gen anyen? Bon, ou chita se bwè w ap bwè lè fini ou pa ka esplike m di m kisa w genyen? M jis di w m pa gen anyen, m pa gen anyen. Si m te gen yon bagay, m t ap di w. M remake yon bagay wi. Ou konn kisa m remake? Sa w remake? Depi lè m avè w soti sou plas la, nou kontra DJ k ap dòmi nan lari a. Depi jou a tout bagay chanje lakay ou. Ou pa manje nan kay la. Ou pa gade m si m se moun nan kay la. Ok, ban m di w yon bagay. M ka poze w yon kesyon pandan w pale de DJ, èske m ka poze w yon kesyon? M toujou la wi. Ok. Si se ou menm ki te nan plas DJ, kòman tankou w t ap santi w? Si e te mwen ki te nan plas DJ, mwen lakay yon moun, m ap viv yon fason pou moun nan pa jwenn erè sou mwen. Men le moman m pa moun nan jwenn erè sou mwen, m pa gen anyen m ka di moun nan, si moun nan chwazi di m li p ap viv menm kote avèk mwen, e se nan mwen erè a ye. M pa gen anyen m ka di non. Ou pa gen anyen w ka di? Pandansetan 2 jou ou sot bay, tankou ou wè DJ k ap dòmi nan lari. Pou DJ chache yon kay li anfèmen l rete. E pitit ou? Konsa w wè l. Jiskaprezan ou gen, ou gen, ou granmoun, ou gen volonte w. Si se DJ k ap bon pou ou, m pa ka di w pa pran l ret nan kay ansanm avèk ou. Si se plas mwen k pa la, m ap soti ba w kote pou w ret a DJ. Bon, DJ pa ka enpòtan plis ke ou menm, paske ou menm ou se madanm mwen. Tou senpleman, DJ se zanmi m, li ye patnè m. Nou gen yon bon karyè ansanm bagay tankou m pa wè rezon tankou moun ap pase mizè nan lari epi kounya la mwen menm zye m ba l pandan tankou mwen menm m te fin mete l deyò epi kounya la ou menm ankò ou wè, ou wè, ou wè aksyon kote l ap dòmi nan lari bagay. Nan moman tankou nan moman fredi, fredi ap bat li la. Ou konprann? Fòk ou ka gen konsyans tou. Èske ke w pa touche w pou w wè yon moun ap dòmi nan lari, nan yon fredi? M panse se t on lòt pwoblèm ou te genyen. Tout manje w pa manje a, pale w pa pale avè m nan, m panse se t on lòt pwoblèm ou te genyen. Si e pwoblèm DJ w gen la, ou mèt bwè kleren toujou. Konsa w wè l? Wi. Ou mèt bwè toujou. Sa vle di konsyans ou pa repwoche w? Bwè toujou, bwè. Kèt mesye. DJ bon patnè m menn so. Kè m vrèman fè m mal pou DJ menn so malgre sa madanm mwen pa janm vle eseye konprann mwen menn. Li wè nèg la ap dòmi nan lari. Oh Bondye. M pa konn sa pou m fè non. So, dayè, li deja leve nou 3 san papa, li frekante moun li pa t dwe frekante. Jis mwen pou l fè edikasyon nou. Kanmenm, m ap oblije mande manman m padon. E antre n antre la, n ap tou dòmi, nou kouche paske nou fatige depi maten nou nan gagann. Bon, kòman w ye la pitit fi m? M anfòm wi, ban m yon rès. sezi wi, kò m tankou la. Pa sezi pitit fi. Hey, tèt chaje. M tèlman sezi bagay sa. Franchman, m pa gen bouch ankò pou m pale pitit. Mwen te di w bagay yo t ap chanje, m te gen pou l regrèt sa. E pa manti non. Ou wè l kòmanse chanje. Ou te gen rezon. Ou toujou ap di m sa manman. Mezanmi. Ou konnen l pa t la. Men vini la m fini wi. Epi m sezi tou mwen chita lakay la jodi a. Mezanmi. Tèt chaje. M sezi. Antouka, n ap siprann mwen paske chanjman sa ki vini nan bon moman. Oh Letènèl! Mwen pa ka tann jou sa ankò pitit. Gade nou fè jounen de. Depi maten m fè m nan la m fatige nèt depi m al kouche tou. Kite m bay miche yon lòt apèl ankò menn paske sa pa ka rete konsa baz. Si te lajistis pou m rele miche m ap rele lajistis menn. Pase nan fason l ye la m pa ka konprann menm baz. Sa yo sere. Sa yo byen sere menn. M pa kwè sa. Oh shit! Menm Kenel la ankò. Menm frè Kenel la menn. Kòm sa map fè, map fèmen vye telefòn sa epi m itilize yon lòt telefòn. Si m rakwoche, li ka konprann. Ok. Ay. Sa map fè la, sa map fè la? Se sim telefòn Mexique la pou map bay. Pase m te, pase mwen se vann map vann, misye ap rele m, epi misye ap banm gwo grad ankò ajans. Adje! Se yon vye machin ki nan men m te bezwen debarase m men kounya nèg la ap plede enmègde m. Se telefòn nan pou m chanje, bon m itilize vye sit, vye telefòn sa. Ki telefòn m ka itilize la? Kite m. Si m pa fèmen telefòn sa, se m pral nan pwoblèm a sèvitè a. Sa e sim, ki sim ki sou sa? E pa sim. Sim telefòn Mexique la wi. Ok. M pral wè lè l bezwen rele kounya kiyès l ap rele. Èske papa l l ap rele? M vann ou, m vann ou nèt. M pa byen konnen afè w baz. Paske m pa gen ajans. Si m te gen yon ajans, ou te ka pot machin nan tounen dayè nèg la pa gen garanti. Kote nèg sa pral vann tou? Se pa nèg tankou m te ka sanble avèk ajans ki pou vann machin. Fè twòp tan nan tab. Abiye m sòti sòti m tande. Konbyen enpav misye te gen? Tande misye ajans. Mesye, Ayisyen sa yo mesye, se poutèt sa Ayisyen yon sèl bagay y ap aprann lakay yo, fè krim, fè malfektè. Hein? Monchè, m poko gen 2 semèn depi m achte yon machin nan men yon vagabon menn. Misye di m machin nan nòmal menn. Men kounye a pou machin nan estat li pa vle. Ah non, non, non. M pa konn si m mande manman m padon kounya la èske sa ap aksepte. M al kot zanmi m nan pou m wè kisa l a di m. Paske m pa ka sipòte l ankò. Pa chans, m pa konnen èske m ap wè tonton m lè m t ap vin jwenn sou plas la. Petèt kontak la ban m yon lòt konsèy ki te ka ban m plis fòs pou m mande manman m padon.